kote dlo a koule pi fre. Se la Bondye m nan mennen m bwè. Oh mon Dieu, mon Dieu, plus près de toi, plus près de toi. C'est le mot de ma Hello, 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 zanmi m yo, gras Bondye kouvri nou, Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Kòman nou ye, kòman nou pase moman yo? M espere tout bagay anfòm pou nou. E nou pap bliye di ou mèsi ki toujou ap swiv nou sou YouTube, Facebook, ki kite yon kòmantè pou nou, ki ban nou yon ti like, ki pou ankouraje nou, nou di ou mèsi. Bondye pap manke beni ou. Semèn ki te pase yo, nou t ap pale ou de peche, nou te di ou kisa peche ye. Nou te di ou peche, se tout sa ou fè, tout sa ou panse, tout sa ou di ki pa nan volonte Bondye, ki pa fè Bondye plezi, se sa nou rele peche. Ebyen nou vin avèk 2 pwen pou ou, ki se peche volontè e peche envolontè. Sa nou kapab di de peche volontè, se lè m fè yon bagay, mwen konnen bagay la pa bon, men mwen fè bagay la pou m fè tèt mwen plezi, la mwen fè yon peche volontè, paske m konnen l pa bon, mwen fè l kanmenm. Egzanp mwen kapab pran pou ou, mwen konnen mwen se yon kretyen, mwen konnen kò m se tanp Sentespri. Mwen pa dwe fè nenpòt bagay avèk kò a. Men, mwen pran yon ti rad, mwen mete sou mwen, tout kò m deyò. Mwen wè tout kò m deyò, men plis ke m renmen rad la, plis ke pou m fè tèt mwen plezi, mwen mete l sou mwen kanmenm. La mwen konnen l pa bon mwen fè l, la mwen fè yon peche volontè, paske se avèk konsyans mwen, mwen fè l, mwen fè l volontèman. Ebyen peche envolontè se tout sa mwen fè mwen pa konnen. Mwen fè yon bagay mwen pa konnen, la mwen fè yon peche envolontè. Mwen di yon pawòl ki pa fè Bondye plezi, m ale yon kote ki pa fè Bondye plezi, e pou mwen menm mwen wè l pa anyen, mwen pa konnen, la mwen fè yon peche envolontè. Egzanp, mwen gen dwa fè yon blag avèk yon frè mwen oubyen yon sè mwen, mwen ofanse l, oubyen mwen di l yon bagay ki pa fè l kontan, ki fè l fache, men pou mwen menm mwen panse se yon blag li ye, lè sa a mwen fè yon peche envolontè, paske se pa mwen ki ta vle fè peche a, men mwen fè l kanmenm. Lè sa a, si m al kote Bondye, mwen desann mwen, mwen mande Bondye padon, li kapab padone m de peche sa a. Ebyen, nou esplike ou ki lè ou fè yon peche volontè e peche envolontè. N ap tounen pou nou kapab ba w plis detay toujou. Nou kontan pou nou te ansanm avèk ou aswè a. Gras Bondye kouvri w.